Byenvini sou Boss Guitar School. Nou te aprann premye pozisyon nou ki se te pozisyon do majè, kijan ou jwe do majè. So jodi a nou pral aprann kijan pou jwe sòl setyèm. E m konnen nou sonje non kòd yo, nou sonje nimewo nou bay dwat nou, e nou sonje lè nou pale de kazye. So pou nou kapab peze sòl setyèm, n ap mete dwat nimewo 3 nou, twazyèm dwat la ki se ring finger a, nou sonje, n ap mete li sou gwo kòd mi an, nan twazyèm kazye, epi n ap pran dwat nimewo 2 nou, ki se dwat ki nan mitan an, sou senkyèm kòd la nan dezyèm kazye. Epi n ap mete dwat nimewo 1 an nan premye kòd la nan premye kazye. Sa ki se sòl setyèm. So this is, se konsa ou peze sòl setyèm. Ou peze ankò, kijan ou peze sòl setyèm, ou mete premye dwat ou, ki se dwat nimewo 1, sou premye kòd la nan premye kazye. Sonje, premye dwat, premye kòd, premye kazye. And then, w ap mete dwat nimewo 2 sou senkyèm kòd la nan dezyèm kazye. Epi dwat nimewo 3 ou, w ap mete l sou kòd mi an, se gwo kòd anlè a nèt la, nan twazyèm kazye. Ou sonje kijan m te di w ou ka jwe li konsa? Sa ki enpòtan an se ke ou bezwen son an pou li sonnen byen. Sa se yon fason ou ka just, li pa dwe ap, pandan w ap jwe l la, pou dwat ou ap touche kòd ke ou pa ta vle l touche, fòk ka sonnen byen. Epi wè sa menm ou ka fè konsa dwat ou. Mwen m ap fè konsa dwat mwen, but lè w apèn kòmanse l ka difisil. But li pa yon pwoblèm si w t ap just ap fè konsa. But pa bliye ankò, w ap bat pou w aprann mete dwat ou pou son an kapab byen soti. E m te di ou, pou son an kapab pi byen soti, fò w bat pou peze kòd yo pi pre ti fè a ki separe kazye yo. Lè w fè sa, ou fè mwens efò epi son an sonnen pi byen. Ou sonje konsa w te jwe pozisyon do? Ok, se konsa ou peze sòl setyèm. Mèsi, m ap tann ou nan lòt pozisyon nou genyen pou nou vini avèk li ki se fa. Nou ap vini avèk twazyèm pozisyon nou ki se pozisyon fa. E m ap moutre nou yo konsa paske avèk twa pozisyon sa yo, nou kapab kòmanse jwe, chante, kòmanse pran plezi nou. Pa bliye premye nòt nou se te do, dezyèm nan ki se sòl setyèm, e twazyèm nan ki ap pozisyon fa. Ebyen ok, mèsi paske nou gade videyo yo, e m ap tann nou pou twazyèm leson nou. Pa bliye abòne, pataje, renmen videyo yo, sa ap ede mwen epi sa ap ankouraje m tou.